Pye bwa pa bon menm. Se bon. Yon bagay ki rive m avan yè la, mesye, m pa ka pa esplike nou. Sa ye la menm? Monchè, yon patnè m ki gon fi, men misye pral marye, l pa twò renmen fi a menm. Men, li ta renmen fè yon fason pou l kraze maryaj la. Mwen menm ki se yon entèlijan, m ale a yon lòt zanmi m. Men zanmi m nan rele Anpechman. Epi m rive legliz la la, maryaj kòmanse selebre, pastè a sesi, bon bagay. Epi pastè a kanpe l di konsa, si gen yon, èske gen yon anpechman nan sal la la, ki ka fè moun sa yo pa marye? Leve men m! Pastè a di, kote anpechman an? Epi m fè zanmi m nan kanpe, m di anpechman, kanpe. Li di sa e anpechman an ki fè maryaj la pa ka kraze. Epi maryaj la kanpe. Apre sa, patnè a kouri dèyè m, men zanmi a tèlman bat mwen, li di konsa, m fè l pèdi ni sak, ni krab. Tèt chaje. Tout dlo m, tout bouda m, men tout tèt mwen la, men tout kò m ap fè mal nèt, men. Ou pa pran antibyotik? Non, m pa pran antibyotik, men. Mwen te pran parasetamòl, wi. Sa se yon nèg enbesil. Pa gen istwa.